Move nouvèl, se yon nouvèl ki vrèman tris. Dam sa yo arete l pandan li desann pantalon l, li te gen yon pantalon sou li, li desann li nan mitan lari pou l pise nan Etazini, nan yon zòn ki rele Boston. Pandan dam sa rive konsa, li te nan lari, li t ap mache, bon, m pa konn si dam nan malad, si l gen pwoblèm mantal, oubyen depi kilè pise sa kenbe l. Li santi l pa ka kenbe l ankò, li oblije desann pantalon ki te sou li a, li pise awolon lari a. Men pandan l t ap pise a konsa, te gen yon bakòp polis ki t ap vini. Yo wè dam nan etire pantalon l, o, yo di, èske dam sa a fou? Kisa dam sa a genyen? Paske nan yon lari konsa, yo pa kwè yon moun te ka desann yon pantalon pou l ap pise. Anben, nèg yo pa t fè ni de ni twa, yo arete dam nan, y al avè l. Lè dam nan rive, yo fè dam nan peye 500 dola ameriken pou yo lage l. Yo di dam nan pa t sipoze fè sa, men l pa yon tèlman gwo bagay ki grav, yo sipoze fè l peye pou l pa janm fè sa ankò. Si yo pa fè l peye, l ap toujou fè sa. Men twouve dam nan se yon Ayisyèn ye e l gen 71 ane. Sa vle di, gen anpil Ayisyen k ap pale anpil la, k ap di dam nan wi, dam nan salòp, dam nan pa t sipoze fè sa. Etazini pa Ayiti, se Ayiti moun ka pise kote yo vle, Etazini moun pa gen dwa pa. Se pa Etazini sèlman, menm Sendomeng la yon moun pa ka pise kote w vle. Sa vle di, nou pa konnen tou si dam nan pa malad, si dam nan an tèm sante. Paske si li pa ka kenbe pise a, pito yo arete l, li te ka mouri si l kenbe l plis. Antoulèka, di m sa nou panse nou menm nan kòmantè a. Pa bliye abòne ansanm avèk tout paj mwen yo, sitou Facebook w ap gad videyo sa.